Hello, hello, Rose retounen avèk nou nan yon lòt videyo ki ap vrèman enpòtan pou nou. Ban m di nou yon bagay, a 30 an, nou pa sipoze rete sou kont paran nou ankò. A 30 an, ou sipoze pran lavi w an men. A 30 an, ou sipoze se yon fwaye pou w ap jere. Se pa a 30 an pou w chita e pou w rete sou rezo sosyo, sou Facebook, sou tout bagay ki genyen yo, epi w ap gade fim, w ap gade de seri de bagay ki p ap itil ou anyen. A vle di se pou leve a 30 an, menm si w pa gen travay, peyi a pa reprezante w anyen, men gon bagay ou ka fè. Gon bagay ou ka fè. Leve avèk 30 an sa w genyen an kounya la, ou te sipoze ap travay, ou sipoze gon fwaye, ou sipoze gen dis ou gen dat, epi w rete la konsa, ou pa fè anyen serye. Leve manyen al frekante moun, mete rad sou ou, abiye byen chèlbè, mete pafen sou ou, mete vès ou, whatever sa w genyen an, al chita nan yon restoran, achte yon koka, mande yon kola, whatever jan li ye a, mande yon byè, al chita epi prezante w avèk moun. Mwen prezante w avèk moun, moun renmen lè w fè yo konpliman, mesye chemiz ou a bèl, madam you trè jolie, moun yo renmen, rad ki sou ou a fè w trè byen, epi w kòmanse yon konvèsasyon. Men w pa ka a 30 an w chita, ou stil chita lakay paran w, ou chita w ap gad televizyon, ou chita sou Facebook w ap like, w ap share, w ap fè de seri de bagay, epi chak moun ap regle bagay yo, patwon èske w ka ede m avèk sa? Depi w rankontre yon moun ki genyen, patwon ou ka ede m avèk sa, madanm ou ka ede m avèk sa, ou ka voye 10 pou mwen, ou ka voye 20 ban mwen, ou ka voye 30 ban mwen. No! A vle di li moman pou pran vi w an men. Li moman se ou menm ki pou ou mèt, ou chèf tèt ou. Ou chèf tèt ou. Se pa tout tan pou w ap mande moun, se pa tout tan pou w ap di moun ede w, a vle di gon bagay ou ka fè. Se pou chita w panse gon travay ou ka fè, gon travay ki pa fèt. A 30 an, ou gentan gen gwo laj sou tèt ou pou pran lavi w an men. Gen de seri de bagay mezanmi fòk nou panse avèk yo, se pou nou pran aksyon, pran lavi nou an men, mete vrèman aktivite nan nou menm. Gon bagay ki manke. Gon bagay ou ka fè. Gon bagay ou ka fè chita pase zye w, voye zye w kote w pou w wè, kote w rete a. Men gon bagay ki ka fè. Pa gen so metye. Pa gen so metye pou di konsa w ap chita ke m p ap fè anyen poutèt m pa gen travay, pa gen moun ki pou hire mwen, pa gen. Si tout moun t ap gade pou moun hire, pa gen moun ki t ap travay nan peyi a. Men gen komès, gon bagay ou ka fè. Depi Bondye te mete w sou tè a, a vle di nan konbyen milyon spèm papa w te vo ki te antre nan anndan manman w nan, ou wè se ou menm sèlman ki gen chans ki pase. A vle di depi Bondye te mete w sou tè a li mete w pou yon rezon. Li mete w pou yon rezon byen detèmine. A vle di ou gon bagay, ou gon misyon ou vin akonpli. Ou gon misyon ou vin akonpli sou tè a, se pa chita epi ou chita w ap kale wès, ou pa fè anyen, si w gentan gen timoun, ou pa fè anyen pou li, kijan w pral fè pou timoun nan demen si Dye ve? Sa w pral kite? Kisa w ap kite? Pitit ou pral leve menm jan avè w? Li pral leve menm jan avè w? Nou kite kòmsi so metye moute nan tèt nou, sa vle di gen de seri de bagay pou nou ta fè, ou konprann mwen, gen de seri de travay pou nou ta pran, nou di m p ap pran yo, ok, e zanmi m pral gade m lèd, zanmi m pral gade m mal, si m pran kisa y ap di de mwen menm? Kòman kisa y ap di de ou menm nan? Lè w grangou, lè w al mande yo, e kwè menm yo menm ki pral pale w mal ankò. Depi w grangou w al mande yo, se menm yo menm ki pral pale w mal ankò. Pa gen afè de so metye. Sa vle di se fè sa w kapab pou fè a. Pa gen afè de wont, m p ap fè sa, mwen p ap vann dlo, mwen p ap fè de seri de bagay, paske zanmi sa ap wè m, zanmi sa ap wè m. Anben rete konsa, pa fè anyen avèk lavi w, rete ap gade sou moun, se ou menm ki mèt lavi w. Moun pa di w sa w fè, sa pou w fè avèk lavi w. Se ou t chèf lavi w, ou sipoze fè yon bagay. Pran vi w an men. Pran vi w an men, pa rete tann ankò. Kisa w ap tann? Ou gen 30 an, ou kay paran w, ou pa fè anyen, anyen pa regle, n ap di ke peyi pa reprezante nou anyen, m dakò sèt peyi pa reprezante, men fò nou fè yon bagay. Fò nou fè yon bagay, nou tout pa ka rete konsa epi n ap tann se moun ki pou ba nou, pou ba nou pou nou fè yon bagay, fò nou fè yon bagay. Mezanmi panse tande a lavi nou gon pakèt bagay nou ka fè avèk lavi nou se pou nou panse avèk lavi nou ok m swete nou pran ti pawòl sa m pale avèk nou an nou pran sa vrèman. Nan men nou, nan de pla men nou, yon responsibility, responsabilite nou pou nou pran nan men nou epi pou nou fè sa nou gen pou nou fè. Nou sipoze fè sa ke nou gen pou nou fè. Enben, ok? N ap pale ankò. Bye bye. Se te ti zanmi nou Rose. Bye.